Pa kriye, tande, manman. Pa kriye, manman. Chak jou m ap kale w. E ti minè w ye, m pa vle l. Kòman w ap abiye pou sòti la? Enben gade kounye a, e kounye a ou wè sa, e kounye a ou se ti minè. Ou pa konn tande, w ap aprann tande lè yo pa la ankò, madanm cheri. Tande madanm cheri. Konnen m ap toujou la pou ou. Pa kriye. Oh, Jezi. Pa kriye, tande cheri, ben ann leve, ann ale. Paske m konnen ou pa kapab. Gade jounen jodi a kijan Keisha vin regrèt. Pandansetan, manman l te konn ap pale l pou zanmitay ak frekantasyon l te konn ap fè, li pa t janm koute. Mezanmi minè yo, nou poko gen matirite, gen bagay lè paran nou pale nou, fòk nou koute yo. Se pa lè kabwèt nou kole pou n ap di si n te konnen. Kounye a ou menm, depi m antre nan degrenn asyèt sa yo, jiskaprezan ou poko fini degrenn asyèt sa yo toujou? M gentan prèske fini. Kot sa w prèske fini an? Sa yo lave la, ou janm wè a la, sa yo. Yo lave? Sa yo lave? Tankou sa nan men w la, yo tankou lave? M poko manyen ladan yo. Ou poko manyen ladan l depi syèk w ap lave degrenn veso sa yo? Talè m pral. Bon, menm yon veso ou pa ka lave. Avan yè m tande m voye w al achte. M tande pè a jwenn ou avèk li. Hein? Ou pa menm ka lave yon asyèt, Yeni. Menm yon veso ou pa ka lave. Epi lotrejou la m voye w, m tande pè a jwenn ou kanpe avèk jenn gason ap pale. Ou bliye si se yon timoun ou ye. Jiskaske w lage pè a atè. Bon mesye a wè m ap pase l tou li rele m, m kanpe. Pè a, granpapa m pase, li wè m kanpe, l mande m sa m ap fè la. Kounya a, m di l, e mesye sa k wè m, li kanpe m, kounya a la. Men, granpa di m ann ale. Mesye a di m konsa, o, kote m prale a. Mesye a di kote w prale, kote w te konn mesye a ou ye? Rete m rete, m wè l pap li pran granpapa m anba, pa anba nan kay li. M di l non, mete granmoun nan atè, l pa vle. Rete m rete, m wè l lage granmoun nan bip sou senti. Enben kounya la degaje w pou al dèyè fè wi pou fè rale granmoun nan. Paske ou pran granmoun nan, m pa konnen nan kisa w te ye ansanm ak granmoun nan. Ou pran l, ou fè mennaj ou, m pa konnen si se mennaj ou, si se mari w, m pa konn sa l ye pou ou a. E konminyezon ansanm avè l. Paske depi lè w vin la, m wè w pa yon bon timoun. W ap fè menm jan avèk Keisha. Ou pa yon bon timoun non. Si w wè w poko vin, ki lè w vin nan zòn nan? Avan yè lè w vin nan yon zòn, ou gentan vin fè bouch mwen tout longè sa. Bon, kote w wè m ka siye kajou sa? Bondye fè m konn Pòtoprens tou. Degaje w pou lave asyèt yo ban mwen. Degaje w. Lè fini tou, kote ki pèt w ap lave veso a? Kote Fab? Pa gen Fab anndan an? Pa gen Fab non. Bon, pa gen Fab, ki moun ou te mande Fab la? E sa m ta pral mande w? E sa w ta pral mande m ou fè tout tan sa nan degrenn asyèt? M t ap retire kras anvan. Ou t ap retire kras anvan? Bon, sa n t ap aprann menm? Epi nou bezwen mennaj. Nou bliye si se timoun nou ye. Bonswa, kòman w ye? Non, non, kanpe la, kanpe la, kanpe la, m pa dakò. Sa k pase la? E, ban m youn sou. Depi lè ke w sot la, m pa konn ki dizon te konsa ak Peter. Peter tèlman nève sou mwen e si li menm manke bat mwen menm. E depi jou sa m pa janm epe l la ankò. Kòman sa? Wi, bon, m pa konn ki dizon te konsa. M pa menm misye tèlman nève sou mwen depi lè w ale a. M pa t gen anyen avèk Peter non. Bon, sa m pa konnen tou. E dezyèm bagay ke m remake ankò. E m tande non ap site nan zòn anpil. Gade, al pran fèy papay la pou pote bay pou yo rale pè a, tande. Gade tifi, jan w nan, m pa moun non tifi. M pa moun non. Rete, sa sa, sa e fèy papay li ye? Tifi sa menm pa gen nanm sou li? Oh! Mache, mache, mache. Rete. Oh! Men di w, ou pa vle fonksyone ak kabrit. Li pa bon pou mwen lè konsa. Èske w ap fonksyone a plizyè lòt nèg? Sa w vle di pa la menm? Bon, ou pa timoun piti m panse ke w ka konprann. Èske w ap fonksyone a plizyè moun? Kòman ke w ap fè pou m pa kontinye mwen menm? M pa wè sa gon pwoblèm non mwen. Pale fini ak plizyè moun tou. Oh, bon m tande poukisa ke m bay si. Manzè ap plede di m e ti minè m ye ou e nèg a kòb li renmen men. Ah e vre sa Keisha tap plede di mesye ap fè lal pran nan sal pran an wi menn. Men on lè kanmenm map fè manzè renmen m m ta prefere al prete pou m frape kòb la nan figi l. Fin prete ou pa ka jwenn pou remèt menm. Ah m ta fon jan kanmenm. Sa k gen mesye? Sa nap bay nan men la? Poze. Ah, poze. Sa k gen la menm? Sa k gen menm? Ah, m poze. Aprè sa m tande Keisha nan Nan mawon. Ah, si se konsa li ye, m pa kapab mwen. Mwen m pa wè tout sa wap di yo gen okenn valè non. E sa m pat vini pou m te rete non m ale. Ebyen ok dakò lè w ba yo vag na kontinye. Ay moun ap fonksyone a plizyè moun mwen pa konn e si bon maladi mwen. Pa ka nan bagay konsa monchè. Nèg kraze m. Yo an fanmi. Alo. Alo pè a. Oh. Kòman, kòman nou wè m nou di m an pami an? E krabè nou m ye? A pè a poze monchè, poze. Pa fè tout sa. Ban m di nou, ban m di nou. Mwen menm nan tan lè m t ap leve a mwen menm. M pa t janm konsa, m pa t janm konn wè jèn gason konsa. E si e te nan tan lontan, lè konsa yo gentan manje nou wi. Kòman manje? M wè ti rad nou, se ti jèn de nos jours konnya. Se pran ti rad nou tankou se de, m tande nou bay tèt nou Dexter, sak tchatcha. Dexter pè a, Dexter. M pa, sa pa, m pa fout peze konn anyen. Nou bay tèt nou rele trapè, bagay, pou m ap pase nou ta, nou pa ka di ton anpami, son anpami, èske krabè nou m ye? Pa pale, pa touche m, pa fout touche m. Menm si se te nan te nan m t ap manje nou wi. M t ap manje nou tout. Nou pa bèf pè a monchè, n ap manje nou. E pa bèf nou ye? Ebyen lè sa nou t ap gentan konnen. Paske nou menm mwen timoun de nos jours kounye a nou frekan, nou chante nan figi granmoun jan nou vle. Mwen menm nan tan lè m ap leve a patnè, on timoun ta pase gade, li soufle sèk mwen, tonnè kraze m demen maten, ou rèd wi. Sa e tan paw la, sa e tan paw la monchè. Ebyen nan tan sa, ebyen ou pa wè tan pa m nan tan paw, ou pa wè kòman nou ye tou? Ou pa wè kòman nou ye? Tan sa e tan. Pa gen tonnè kraze m, pa gen nou youn k ap rive nan laj mwen. Aprè jan ti lè nou pa fout rele m pa zanmi nou, nou pa rekonèt mwen. Kisa, kisa, sa, sa, sa n ap mande m? Nou la n bezwen la. Egzakteman, se konsa, toujou kanpe, epi nou toujou gon stil. Nou p ap chache anyen pou n fè, yo mèt mete nou lekòl, nou p ap pran anyen, bagay, kounye a ti 50 dola. Nou kouman rete, rete o, ki mèt nou va di o papi sa k genyen? Depi maten m pa fè tchwè non. Nou gon langaj nou anplwaye nou menm, nou menm jèn de nos jours. Ou wè si nou bezwen bagay, menm jan m ap fè mouda m swe a m ap bagay la, chache fout chache travay. Gen mason, gen bagay, gen kòdonye, gen tout bagay sa, gen chache travay met lajan nan pòch. Epi gade, n ap di m ba nou kòb, nou fweke mwen. Wè misye mande w 50 dola, di l m t ap mande w. Alon nan mèd! A monchè pè a, pè a! Bann soumoun! Pè a dwèt menm. Kite pè a menm, kite pè a. Sa k gen mesye, n ap vante. Vante, pè a vante. Ki moun? Wi Lala. Oh, Sarafina. Bonswa manmi Lala. Kòman w ye? Anfòm wi, e ou? Mwen byen gras a Dye, epa m pa janm wè w. A ou konnen manmi, m la. M poze. Bon, kounye a la pitit, e sou ou m te gen espwa wi, malgre m wè m pa janm wè w. Ou tande sa Keisha fè pitit? M pran nouvèl yo wi. M pran nouvèl sa Keisha fè yo wi. E sèl sou ou m gen espwa paske e sèl ou m wè. San ti tèt mare bagay ti wòb sou ou pa gen lonbrik deyò. E sèl sou ou m gen espwa pitit. Kounye a la bon. Jan m wè w la la tou fòm si e ti bagay manbo w ap regle. Enben, e sa pou m fè paske m konnen e ti minè m ye, m rete nan lig ti minè. Dezòmè ansanm avèk e pitit foul la, li pa t vle tande lè m te konn ap pale avè l. Ah, w te konn ba l konsèy tou? Wi. Te konn ba l konsèy paske m te konn wè zanmi l ap fè yo pa yon bon zanmi, vye konsèy y ap ba li. Bon, li te inyore pa m nan, e pa yo. Bon, pitit an mwen, m konnen ou ka ban mwen ti enfòmasyon de sa k pase a. Paske ou konnen Keisha e pitit mwen li ye, m pa ka abandone l nèt. Malgre m konnen li fè sa l kite lakay mwen, e pa byen viv Keisha al byen viv wi. Pase m aprann konnen Keisha ansent, men m ta renmen jwenn kote l ye a. Ou pa gon ti enfòmasyon de kote Keisha ye a? Manman, m pa ka di w anyen, m pa konn kote Keisha ye. Ou pa konnen? Sarafina pa ban m manti. Ou wè m gen konfyans nan ou, mwen renmen sans ou, m alèz avè w. Men pa ban m manti, si w konn yon ti enfòmasyon, paske m konnen l te zanmi w anpil. M konnen l te zanmi w, li te alèz avè w anpil Sarafina. Ban m yon ti enfòmasyon de li non Sarafina. M pa ka di w non monchè. M pa ka di w kote Keisha ye, paske m pa konn kote Keisha ye, sensèman. Ou mèt di m, ou mèt di m ki kote l ye, m ap sere yon sipriz pou ou. Ou wè depi w fè m jwenn li, m ap ba w yon bagay, m ap fè w kado yon bagay. Paske w konnen e pitit mwen li ye. M pa ka abandone l, li pa alèz vre. M konnen l p ap alèz kote l ye a. Ou mèt di m ki kote l ye, Sarafina. M ap fè w jwenn yon sipriz, m ap ba w yon sipriz, tande. Ou mèt pale avè m. Men, manman, ban m di w, manmi Lala. E manman m ou ye vre, men m te konn pale Keisha l pa t konn tande m. Kote Keisha ye a, l ap mal viv. Li p ap manje. A moun li a l ap maltrete li. Li ansent, kòm m konnen li ansent deja. Men nan te jou m al lakay li a, m wè l. Ou al lakay li? Wi, m konn kote li ye. Ou pa di manman m sa. M pa vle di w sa, ou konnen kòmsi sa genlè ap domine l anpil. Men m al lakay li a, m pale avè l, m di pou l tounen vin jwenn nou, paske m pa renmen jan mesye ap sèvi avè l la. Sa vle di ti nèg la fè l pase mizè. Wi, lè m te konn pale li pa t konn tande m, li di e kounya li wè sa yo, e kounya l konnen l soti minè, tou sa yo. L ap kriye, li p ap manje, yo pa vle l soti. Kounya la pitit, ou wè vant li gwo? Gwo. E si m pa manti, Keisha nan wout pou l mete atè la. Si m pa manti. Enben Keisha te ansent lontan la? Bon, m pa ka di w si l te ansent, se pandan m al lakay li, m wè vant Keisha gwo, e sa k vin fè m konnen Keisha ansent. Sa w di m la pitit mwen? Bon, kounya la, di m non kilè ou ka montre m kote a. Malgre w ap montre m kote a, m p ap kite l konnen si se ou ki montre m kote a.